nan mikwo laprès pou n kapab vin denonse yon zak sal, yon ensidan malentansyone kote yon endividi ki pote inifòm BSAP ki vin arive tire yon ti dam pou yon kotizasyon de 50 goud. Pwiske ti dam nan t ap fè ti lajan, paske n deja konnen kijan peyi a ye deja, moun nan se kisa l ap vann, se pwomennen l ap pwomennen. Sa l ap pwomennen an, retire 50 goud, si te 25 goud li pa yon pwoblèm, men 50 goud la kidonk li gentan wè ke se nan lajan sòl li, se nan manman kòb la ke ou pral, li kanpe pou l kapab fè yon tiraj osò. Ebyen, endividi a li menm, ki pote non l kòm ke li se yon ajan BSAP, ki se yon fo ajan BSAP, paske nèg sa yo, yo itilize yo egzakteman pou yo kapab vin kraze enstitisyon BSAP la, pou sa n konnen BSAP reprezante nan kominote ayisyèn nan de nos jours. Ebyen, lè ti dam nan ap eseye pale ansanm avè patnè a, yo rive fè yon diskisyon, men m ap raple nou, ti dam nan gen 25 a 27 ane sou tèt li, li gen 2 timoun li mouri kite l la. Kote endividi a ba l bal nan tèt, li detwi lavi ti jèn nan, li detwi rèv li, li detwi pitit li, li detwi fanmi li. Ebyen, lè te gen yon kòtèj jounalis ki t ap soti di kote de Limonad, ki t ap sot gade yon aktivite, yon tè kote nèg yo ap eseye, paske m toujou di nou sa, gon konplo ki t ap fèt pou pastè Moïse epi pou nèg arab la, ebyen kidonk, kounye a yo pral eseye pou yo kapab rive jwenn arab, paske lè arab te pile, te mete pye l nan espas la, te gen anpil jounalis ki te vin kouvri l pou yo kapab vin fè, vin kouvri sèn nan pou li. Ebyen pandan nèg yo ap soti nan sèn nan, ebyen pandan yo sou wout la, lè yo gade, yo wè gen yon bwi k ap fèt. Yo wè gen yon moute desann, kidonk moun ap epapiye, sa k ap kouri, sa k ap chache ti konm yo kanpe, sa k avè wòch, boutèy, baton nan men, tout, ou konprann? A vle di, ou gentan santi la vin gen yon lòt, gen yon chalè ki poze. Ebyen, kidonk, kòm jounalis la li menm, li konnen li menm se katriyèm vwa anndan peyi a, ebyen, kisa l fè? Li menm l al pote soutyen pa l, ni pou BSAP la, ni pou moun ki viktim yo. Ebyen, kisa yo menm yo deside fè? Lè yo gade yo wè Luma, ki se yon, ki se jounalis ki viktim nan, anba men BSAP malentansyone a, anba men gang nan, ebyen kidonk, w ap wè kisa yo fè Luma, yo kenbe l, yo maltirize l, yo bat li, yo tire katouch anlè, epi yo kole bouch zam nan nan kò Luma. Kidonk, nou menm nou rele anmwey, paske nou p ap aksepte sa kontinye ap pwodui, se poutèt sa n ap mande aparisyon Jean Ernest Muscadin nan tèt peyi a. Ou di aparisyon Jean Ernest Muscadin pou fè kisa? Paske se Jean Ernest Muscadin ki gen karaktè. Se Jean Ernest Muscadin ki gen yon devouman kòm yon chèf deta ki ka konpòte l an chèf deta pou l kapab kontrekare tout sa ki pa nan, ki pa bon pou peyi Dayiti. Paske deja, nou konnen tout sa Ayiti ap sibi de nos jours, se akoz pwoblèm yon chèf deta. Jounen jodi a, nou gen Ti Lapli, nou gen Bougòy, nou gen anpil chèf gang. Men pa bliye nou gen yon sèl grenn Muscadin ki ka retire nou nan sa nou ye la. Se sa ki koz jounen jodi a, n ap mande pou jenès Muscadin pran tèt peyi a, pou lajenès kapab akonpanye nou, pou n al pran peyi a, remèt jenès Muscadin li, paske n konnen san jenès Muscadin, p ap ka gen lòt Ayiti. Deja m ap di nou sa, tip de ajan sa yo ki twouve nan BSAP la, nèg sa yo pa la sèlman, yo la pou kapab detwi BSAP, paske yo konn kisa BSAP reprezante anndan peyi a, m te di n sa deja. Yo konn sa BSAP reprezante anndan peyi a, y ap toujou mete des intrus, des intrus anndan enstitisyon an pou yo kapab lite kont volonte lòt ajan yo, nèg k ap goumen pou patri a, nèg k ap goumen pou yon lòt Ayiti yo. Ebyen, nèg sa yo ap toujou la pou yo kapab kontrekare yo avèk aksyon ke y ap poze. Se poutèt sa, nou menm lajenès, nou pran vwa nou antanke pòtpawòl jenès la, antanke pòtpawòl lari a, antanke pòtpawòl nèg yo pa vle wè anndan komin nan, anndan depatman an, poukwa pa dans le pays entier. Kidonk, nou menm, nou pran, nou vin denonse sa devan laprès pou nou kapab di non, non, ansanm avèk movèz gouvènans, non, non, avèk movèz lidèchip, kòmkwa ke yon nèg ki pa gen nivo pou l kapab BSAP, retire kò w, paske BSAP la li menm li gen yon atribisyon. Ou pa gen dwa pou ale rantre nan yon lòt, kòmkwa ke non plis pou vin koz yon ak, pou vin pale, pou kapab vin denigre enstitisyon an. Nou di non ansanm avèk sa. Yon nèg ki pa yon vrè BSAP, se remèt fo badj ki nan men w, remèt tout sa ou konnen ki pa bon nan men w, remèt inifòm nan pou moun ki gen devouman yo, pou moun ki gen volonte yo, kapab avanse ansanm avèk kò a, ansanm avèk enstitisyon an. Paske BSAP pa la pou li kapab vin touye moun. Bsap pa la pou li kapab vin fè ranson nan men nèg, kòmkwa ke si ti machann nan pa vle anndan mache kominal yo, pou kapab ba l bal. Non! Bsap pa la pou sa, se pa atribisyon Bsap la sa ye. Piske nou pa gen lame, nou di mèsi Bsap pou kanal KPK, mèsi pou travay ke y ap fè o sen de la vil de Wanament, mèsi pou sa y ap fè anndan tout a peyi a. Men mesye, touye moun nan pa ladan l. Nou aprann gen yon chofè moto tou yo fizye pa do ajan Bsap. Se toujou menm deriv sa yo ke n ap denonse, kidonk Alenbe. Nèg yo rive, yo ba taksi moto a bal. E pou ki rezon? Èske w ap fè sikilasyon? Sa pa nan atribisyon Bsap. Èske w gen dwa pou w ap mande moun papye moto? Sa pa nan atribisyon Bsap. Bsap ou gen atribisyon pa w. Jodi an la, èske, bon, m pa konnen se ministè anviwònman ki kwafe e ajan Bsap yo pa ta dwe soti yon nòt ki pou ta di men kisa men kisa e Bsap lan gen kòm wòl pou l pa kontinye fè zak abitrè sa yo. Ebyen n ap mande tout moun ki fòme yo, paske nan Bsap gen nèg ki fòme, konsa tou gen sa k pa fòme, paske pa bliye ni anndan enstitisyon lapolis la, gen nèg ki ò lalwa, gen nèg ki rete anndan lalwa. Se de menm tou anndan Bsap, gen nèg ki fòme, gen nèg ki gen manda dèyè do yo, ki pa ka al pran fòmasyon, se nèg sa w ap toujou wè ki toujou ap mal reyaji nan lari, yo toujou ap mal konpòte yo, yon fason pou yo kapab denigre enstitisyon an. Kidonk, n ap di tout Bsap yo, prepare nou, si nou pa fè yon koalisyon pou nou kapab mete tout move grenn deyò pami nou, demen pral pi tris, paske se pou nou, paske se pou pitit nou. Paske batay nou fin fè anndan Wanament lan, nou bay kanal KPK, kijan nou ta vle pou n al pèdi repitasyon sa pou yon grenn sal, pou yon sanzave, pou yon koriptè. Se poutèt sa nou di non ansanm avèk tout nèg ki kenbe fo badj nan men yo, non ansanm avèk tout nèg ki pa vrè Bsap, ki se yon kouran politik, yon alye, yon apatenans politik ki fè l vin Bsap jis ki kapab gen pò dam e minisyon, nou di non ansanm avèk, se pou tout Bsap yo leve vwa yo fòmèlman pou yo kapab rele non anba tout enjerans ki vle vin mal itilize enstitisyon an. Jodi an la nou gen nan Otrou, donk yo di se popilasyon an ki te rive Tèrye Wouj al boule baz Bsap yo sou baz kote Bsap yo ta koze, fin koze zak sa, men nou pa wè ankenn nòt non soti de Bsap oubyen ministè anviwònman pou ta denonse sa yo. Monchè m ap tou di w sa yon fwa, Bsap se youn nan kò ke nèg yo bezwen retire nan peyi a. Se youn nan kò ke nèg yo ap travay, nèg yo ap itilize des estrateji de wo nivo pou yo kapab anile sa k rele enstitisyon Bsap la anndan peyi a. Men pwiske avèk volonte, avèk devouman nèg yo, epi kanal KPK pèp la ki te kontan resevwa yo, m gen malè, m gen pale ansanm avè w, yon Bsap Wanament p ap eseye tire yon moun, sitou yon ti machann non. Ka toujou gen yon altèkasyon kote li pouse l, yon bagay, men bal bal non l ap difisil. Men m ap di tout mesye Bsap yo, se pou nou kapab avanse, paske deja nou gen ministè anviwònman ki pa pou nou. Depi nèg Bsap yo met nan tèt yo, ministè anviwònman an, se pou yo li ye, yo chire yo pa ka koud. Paske y ap fè djòb patwon yo, y ap fè djòb sistèm nan, y ap fè djòb nèg ki pa anvi wè Bsap. Paske deja, nou konnen Lavalas fò, Lavalas pa vle wè sa ki rele militè. Lavalas fò, li pa vle wè sa ki rele Bsap. Kidonk se poutèt sa m ap di mesye Bsap yo, mare ponyèt nou, pa tolere moun ki entri pami nou yo, mete yo deyò paske depi nou chache tout vye grenn yo, n ap gen bon grenn yo ap ka fonksyone nòmal. Ok Peter, mèsi. Dakò.